cheri. Ban m antre epi pou n ka pale avèk dam. Ki kote w antre a? Anndan kay la? Wi. Anndan kay sa isit la? Ah, mwen te Ou ta ap ri m. Ou p ap antre anndan kay sa menm ankò. Wi, e dam nan vin kote nou an la. M pa prale kite kòb la non. Fè l peye w. Ok, pa gen pwoblèm cheri. E kòb la te la, l pase. M ap peye w, menm si m pa nan kay la. M pran responsablite a, m gon timoun avèk dam nan, a madanm mwen. M ap peye kay la kanmenm. Ou kanmenm? M ap peye, m ap peye pou li. W ap retounen ankò. Mezanmi. W ap fè yon pase kote m epi m ap tou ba w kòb kay la, tande. Ki bò m pral jwenn ou? Depi l di l ap peye w la, depi l di l ap peye w la, l ap peye w. Non, mwen, m ap peye w, pa gen pwoblèm cheri. Pran, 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 pran. Pa gen pwoblèm, ale. Sa lavi a mande. Se pa sa m te vle. Mwen kounya pou fanm m ap mete. Ok, ok, ok. Sa m ta sipoze fè la? Ok. M pral sòti la tou wi la. E, Madam Leïsa! Silvouplè fè m kado yon ti dlo non. Tout bagay anfòm? Anfòm wi. Ok. Mèsi. Dakò. Mwen bezwen w wi mesye Jolens. Se vre? Wi, m bezwen fè yon ti pale ansanm avè w. Nou ka pale koulye a? Bon, li pa pwoblèm non si w pa okipe. Bon, m gen yon ti tan devan m, m panse nou ka pale. Ben dakò. Ok. Wi, mesye Jolens. Mwen gen pou m kite travay la wi. Poukisa madam Leïsa? Ah, e pa anyen non. M jis ap kite l wi. Di m non, nou fè yon bagay, madanm mwen fè yon bagay? Non. Men poukisa? Kòb la, di m si se kòb la ki twò piti, m prè pou m ogmante kòb lan pou madam Leïsa. Non, se pa sa. Ou konnen se jis mwen te nan nesesite. Mwen pa t ka peye bil mwen, se sa k fè m te oblije vin travay lan. Men m vin jwenn yon moun ki ka ede mwen, se sa k fè m ap kite. Bon, m vrèman kontan e pwendvi an, pwendvi w lan, men tou, Ou di ou jwenn moun ki ka ede w, men èske, èske, mwen ti jan, èske se yon moun swadizan ke ou amoureuse de li, ou di mwen ou pa konnen, rann mwen alèz, paske nou gentan abitye, se yon fanmi ou ye pou mwen madam Leïsa. Bon, ou konnen, kanmenm. Ah! Bon, ou ta sipoze fè m konnen moun sa, w ap fè m sekrè. Non, m pa fè w sekrè, ou konnen mwen. M konèt li? Wi. Pa di m se moun m panse a non. Ou panse yon moun? Ah, sètènman! Bon, lòt jou m te wè yon jès ki fèt la, m pa di anyen, men m t ap swiv. Di m. Ebyen, se sa w panse a. Se konsa! Bon, m vrèman felisite w, e paske misye se zanmi m. Bon big mwen e. Jan m di w la, bon, m panse se paske misye poko gentan tout fè l pa pale sou sa avèk mwen. Men mwen kwè ke se yon bon chwa. E malgre ke nou gentan vrèman abitye, nou vrèman gentan fè yon sèl, malgre m konnen madanm mwen konn ap bay ti difikilte ansanm avèk ou. Bon, apre sa menm, kòm ou di m ke ou prale menm, kilè ou konte ale la menm? Bon, m pa gon jou egzak non, men m prale nan semèn nan. Nan semèn nan. Kyèt! M pa kwè m ap janm jwenn yon moun tankou w non, pou sèvis ke ou te konn ap ba nou la. Ou se yon moun ki vrèman respektyez, ki vrèman saj anpil. Antoulèka, m vrèman swete w bòn vi a de, malgre ke gen bagay ke nou gen pou nou ranpli, men se ofiyamezi. Konprann? Sa fè m plezi. Ok. M kwè Bondye ap fè w jwenn yon moun menm jan avè m. Bon, kòm Bondye granmoun li ka pa fè afè l jan l vle. Mèsi wi. M byen dakò, mèsi Jovenus. Dakò, malgre kè m gentan kase, kè m sote, bon, m oblije reziye m wi. Bon, pa gen pwoblèm. Ok. Dakò. Ah. Bon bouki a la, wi. Avan m nan lari menn. Oh! Bagay yo vrèman dejenere nan menm wi. Nan lari depi avan yè, m ap dòmi nan kwen raje. Madanm nan mete m deyò, bon m pa ka fin kont li mesye. Li te konn pale m ban m konsèy. M pa t tande se pran plezi, jwe aza. Men kounya l mete m deyò, bon m wè kòman m te pral pou m retounen al mande l la. Bon, tout espwa m te gen la, bon, m fin pale avèk di afè biznis lan, e li sèl espwa sa m gen, m te ka vann li, m te ka retounen sou li, bon. Men jan kò a m di m anyen. Li pa janm rele m, ban m yon pri, ni nan yon segonn. Ou wè lavi sa, mesye. Kounya m nan lari. Hein? Ou te lakay ou ak madanm ou ap byen viv, ou kèt vakabon, ou pran plezi, pran banbòch. M nan lari. Chaje mwen. Mwen santi m kontan anpil. Paske sa fè lontan ke m ap tann yon moman konsa, malgre ki pa t janm pwopis pou sa fèt. Men jodi an m kwè sa rive fèt. Ok. Wè, nou pase yon tou. Kisa w gen la? Hey, men li la. Men, wi. Oh! E bagay sa a? Sa w wè a cheri. Ou kwè se sa m wè a vre? Se sa w wè a, se sa l ye. Sa merite yon ti bo. Sa vle di, kòm nou te gentan nan kay deja nou t ap viv ansanm, depi w wè sa ou deja wè kisa sa vle di. Se pou madanm maryaj. Ou pa ta renmen madanm mwen? Oh, an gran jan cheri. M vrèman felisite sa anpil, m vrèman renmen sa anpil wi. Bon, lavi kontinye cheri, lavi toujou gen sa ladann, lavi toujou gen sipriz ladann. Se sa menm wi cheri. Ciao. Waw. Bon, sa w ta renmen bwè la cheri? Nenpòt ji. Ou deja fè kè m kontan. Ok. Bon nouvèl pou ou. Nouvèl ye la cheri? Madam Leïsa ap kite nou. Sa posib vre? Bon, mwen menm m te panse se yon bagay nou te fè. Bon, li eksplike mwen ke li amoureuse de yon Pataj. Obrigado. Li amoureuse de mesye. Kòm misye poko sitwayen, li amoureuse de maestro Jean Marc. Sa di m la cheri? M te gentan santi sa depi lè. Kòb sa te tonbe nan kay la. M te gentan santi sa. Bon, m panse maestro ap pale avèk mwen, nou gen pou nou pale. Wi, l ap pale avè w kanmenm, m panse sa. Men m vrèman kontan sa paske ti dam nan vrèman eksplike m vi li, kòman l te vrèman ap pase mizè, li t ap travay, li pa t ka touche tou sa yo. Wi, m renmen sa pou li, m renmen sa pou li, byen ke m ap sonje l vrèman. Byen ke, jan w te konn ap pa move jan. M ap konn ba l move jan, cheri. M ap vrèman sonje l. Pral kite atè. Baw! M renmen sa anpil wi cheri. Jodi a se jou paw pou m baw plezi cheri. Se fèt ou. M pa rayi sa non. Paske nou vrèman soufri anpil, nou pase anpil mizè. Se jodi a n ap rejwi. Bondye konnen tout bagay. Lavi toujou gen sa ladann. Nou pa te ka rete konsa. Ou trè bèl wi mon amour. Ou bèl anpil cheri. Kounye a se madan Gervin ti pral rele w. Oh, m ap vrèman santi m fyè, m ap santi m nan po m. Ok. Bon. Fò m bay Jean Marc yon bri paske pou m ka klarifye dosye bagay biznis sa misye te pale m nan. Kite misye bay misye yon bri pou m konnen. Maestro Jean Marc, Jean Marc. Aí, mano, ó, seguinte, eu vou partir lá porque ela tá esperando as peças lá, eu vou deixar lá no quarto dela. Tá? Wè maestro, sa ki la, sa k ap fèt? Ya nou trankil wi la. Monchè tande non, m bezwen w la wi men. Wi koulye a la. Ya m nan ti ba ki tou pre. Ou wè ba m ap pale a? Enben ok. Fon jan si w te ka rive kote m koulye a la zanmi m. Pase m bezwen ijan la pou nou pale. Pase m gen anpil bagay m gen pou m regle la tou. Enben ok, m ap espere w koulye a. Tchaw. Bon, jodi a la, se la m ap kope tann manzè menm. E m konn se la pou l pase, e se la m ap tann li pou m konnen si m p ap jwenn lajan sa. Paske lajan sa m te redi pou li anpil, m p ap ka kite l pou li vre. Jamè. La m ap tann li. Sa gen la, sa gen la. Yo nan mwen, chèf la. Sa k cho la, bòs mwen? Bòs, trankil ou la, nou papa. Ou rele m la, kè m kontan. A bon chita, bon bagay pou bwè nou papa, bon bagay pou bwè. Fò m ta pran bagay pou bwè la. Pa gen pwoblèm non. Yeah, yeah, yeah. Bon, konnen mwen bagay sa yo, m plis bagay sa yo. Sa k gen menm papa? Ou konnen, nou poze trankil, pa gen tan non men. Pa gen tan n ap travay. Ap fè afè w menm? Bon sa frè m, travay n ap travay. Pa gen tan menm, ki nouvèl menm? Monchè m rele w la menm, se pou nou ka klarifye tout bagay yo paske jan m te di w lan, konsènan de biznis lan te pale m nan menm. Se kòmsi se ou k ap fè tout bagay yo, li menm pa bezwen konnen si se mwen k ap fè anyen. Yeah. Ou konprann sa m ap di w la? Nòmalman ke m vle pou di mwen, ou gentan pale a misye, ou konn konbyen kòb biznis lan koute, tout sa yo. Brèf monchè, m gentan jere tout bagay nèt, m pale a misye, misye menm di m men konbyen kòb l ap defèt tout bagay, epi solisyon an la, se jis pou m ta jwenn kòb la pou m bay misye. Ou wè sa m di w la, men m gentan planifye, m fè tout bagay a misye. Ou konprann? Konbyen kòb misye di w sa ap koute menm? Monchè, m fè pri pou ou pandan m ap di w sa. Misye pa konn si e ou, men m fè pri pou ou. Sa menm konn si se mwen m di w. Konprann, m jere tout bagay, misye t ap pale m de yon sèten de 2000 a 3000 reyal. So m tonbe nan misye a 1500 bòs. Ou konprann, misye dakò paske bagay yo pa bon pou misye nan moman an menn. Ou wè sa m di w la? Ou konprann? Pa kou w ap pale m nan ye. Yeah man, vi a e konsa l ye menn. Ou konprann? Tout sa w pa t atann a li, ou pa t atann jodi, demen w ap wè l baz. Non, sa vrèman fè m mal, sa vrèman fè m mal menn. Sa vle di jodi a la, si m ka chita la konsa avè w, m panse se pa rapò avèk kolektivite nou, ou konprann, jan nou pale, ide nou. Yo misye di m 1500 reyal ap pase menn. Ou konprann, jiska prezan la, byen pase. M konnen kounye a gen bagay. Tèt chaje menn. Ou di 1500 menn? Yeah, 1500 menn, 1500. Gade sa pou wè konbyen sa ye menn. Pa gen pwoblèm non, m jere sa. Chet, misye wè misye ap kontan menn. Maestro ba yo pa pou misye menm non bòs. Wè sa m di w la. Nan moman la misye tou chanpyon la. Misye ap gen kòb pou l defèt toujou tout bagay. M panse ke lè w pran kle a nan men misye epi. Wi paske, non, depi m fin bay misye kòb la, m ap tou pran kle a epi m ap tout bagay. Tande non, m pa la pou m pale avè w papa. Sa k pase? Ou konnen m pa ka pa di w sa. Heineken nan, ou konnen m pa pase menm. Monchè, e nòmalman fòk m di w sa. Nan jou yo k ap vini la, m ap marye menn. M ap marye menn. Shit! Yo, jiska prezan bon bagay, bèl chwa. E sesi, m panse pandan w pral marye a, tout sa m te konn di yo w ap wè l. Bon, vi a gen sa ladan l, e konsa l ye menn. Ou konprann? An pasan tou menn, gen yon frè menn m ap chèche misye menn, m pa ka jwenn misye menn. Kiyès? Yon frè ki te priye pou mwen, misye rele frè Alexis Wilfrid menn. Fòk m jwenn misye jodi an menn. Bon, jiska prezan, sa ka rive w jwenn li, sa ka rive w pa jwenn li. Paske mwen menm m pa ka ba w dekrè egzakteman, m pa konn ki kote misye ye. Misye te ban m yon telefòn sa. M te di l l ap rele m, m pa konn sa k pase, li pa t rele m menn, m pa konnen menn, fòk m jwenn misye menn. Paske si jounen jodi an bagay yo vin oke nan men m, m pa pral di se gras a misye non, men misye se yon moun ki kontribye nan. Sa vle di li kontribye nan istwa w. Menm jan w kontribye a e konsa misye kontribye. Non m renmen sa, sa rele w la rekonesans. Ou pa fè m sekrè menn. Sa k pase, sa k pase? Ah, ou pa ta fè patnè sa menn. Kòman sa? Apa madam Leïsa, pale m, pale m de madam. Si e de Leïsa w ap pale. Ou fè Leïsa kite kay mwen. Non, ou konnen m t ap di sa. Ou konnen m t ap di sa. E afè pa mwen. Pale m non, pale m non. Monchè, brèf menn, an palan de Leïsa, yo, ou sonje lè m te rive lakay ou a menn, jou nou chita sou tab ap manje, manzè te la menn. Yo, kòmsi jan madanm ou t ap trete l, li t ap fè pale ansanm avè l, sa pa t trete m byen. E si w t ap swiv mwen nan kè pa m, ou wè sa pa t fè m byen menm. So, pa bliye menn, m te fè yon jès ansanm avèk manzè. Men m pa t gen okenn ide bagay nan tèt mwen jiskaske manzè te ka rive madanm mwen jodi a. M pa t gen ide sa a nan panse m. Sof ke m chwazi fè l, paske w konnen mwen m se yon moun ki renmen ede menn. M renmen moun menn. Jan m ak renmen moun. E se m toujou di w sa. Toutotan ke w renmen moun nan vi a, lavi w ap vin pi bèl. E tout pòt ap ouvri pou ou. Ou wè sa m di w la? Yeah, pase mwen sa ap eksplike m yon dal bagay ke gon menm makwo sa, li te travay avèk misye. Yeah, man, alò, m t al nan biznis lan, m t al dèyè kòb, man. Epi bon, m t al dèyè djòb, e pa kòb m t al dèyè djòb. Bon, m te wè, m te sonje m te wè manzè nan mizik lan. Efektivman. Di m gen 5, anviwon 5 a anviwon 6 mwa ke misye pa peye l. Alò, sa te vrèman fè m mal, man, pou moun ap travay chak jou. Yo, cheri a esplike m tout sa. Ban m di w sa k pase. Premyeman, manzè ap esplike m yon ta de bagay ki pase l, man, sa vrèman fè m mal, man. Kòman w imajine w moun nan gen bil pou l peye, l gen fanmi Ayiti ki gen espwa sou li. Li fè 5 a 6 mwa ap travay nan yon antrepriz, patwon an pa janm gad ale l, li pa janm ba l anyen. So li vin arive, se sitiyasyon menn ki fè l chwazi ap travay lakay ou menn, jiskaske menn ou envite m lakay ou n ap manje, m wè fason madanm nan ap pale avè l, m di m deside fè l kado yon kòb. Men parapò menn, jan m pral kwaze manzè pou nou vin ansanm, se santiman menn, kòmsi jan l pale avè m, jan l vle trete m, epi m vin wè l gon kalite lakay li, so m apresye sa, m renmen sa menn. Non, manzè respekte moun anpil, manzè vrèman saj anpil. So ou konnen m pa t ap pa di w sa menn, m pa t ap pa di w sa men nan moman an manzè madanm. Manzè di nan semèn nan l ap kite menn. Brèf menn. So, se obligasyon menn, paske se nesesite menn. Deja m kontan, m kontan, paske fòk ou te gen moun nan vi w. M kontan se nan men w manzè ye tou menn. E m swete vi ap bèl pou li, paske mwen menm, m pa di m genyen non, men m konprann moun. Ou wè lè w konprann moun, ou pa bezwen genyen pou w viv. E youn nan bagay ki fè m fyè jodi a, e lè m chita ansanm avè w n ap pale, e kote w ye a la tou sa fè m plezi. Toujou bat pou respekte pèsonalite w dabò. Mwen menm m respekte tèt mwen, m panse avèk sa, pa gen pòt ki p ap ouvri pou mwen. Ou konprann? Madam Leïsa vin madanm mwen jodi a la, se pa rapò avèk sitiyasyon yo. E jan m vin rankontre l lakay ou, ke m te wè madanm nan ap souzestime l. Men sèl sa m te met nan tèt mwen, kote w sòti a, ou rive la, madanm nan pa konnen. Tout echèk ou, se ou k pran l pou kò w. Siksè a vin nou de la kounye a nan moman ou menm a madanm ou, l ap toujou kontan. Men sa m te, sa te felisite m anpil, jan w te pale ansanm avè l, li te konprann ou. Ou konprann, sa te fè m plezi, ou t ap esplike l men ki kote w sòti. Li pa dwe ap souzestime moun konsa, sa te fè m plezi, ou konprann? So, jodi a la menn, so se sa menn. Sa vle di, m konnen m pa t ap pa di w sa. Antoulèka menn, ou ban m kòb la, m ap antre an kontak avèk Marco pou m pale a misye, m ap remèt li kòb la, epi m ap pran kle a, epi apre sa m ap di w kisa k ap fèt. Ou wè sa m di w la? Sa vle di bagay yo konsa. Ey madanm, madanm, ou mete tèt ou lòt bò fè kòmsi ou pa vin m pale w. Ey, ey, kanpe la, kanpe la. Èske lajan sa, èske se ba w m te ba w l oubyen se prete m te prete w? M te te gentan esplike w deja. M di w pran ti pasyans pou mwen, ou konn kòman bagay yo ye deja. An ki jan pasyans lan? Pasyans toujou? Poukisa pasyans sa ankò? Chak jou, chak jou, pasyans, pasyans. Enben, si te ba w l m te wè l. Di m se ba w l m te ba w l. Wè lajan sa, m ap di w byen. M te redi pou li anpil. Ou tande? Se sekirite m te fè pou li. Pèdi nwit, ou tande? Bat seri anpil pou lajan sa. E ni m p ap ka kite l pou ou non. E w ap kale m lajan m di w. M te di w konsa, kay m. W ap kale m lajan. W ap kale m lajan, wi. W ap kenbe konsa. Wi, fò m kenbe konsa. Se nan lè a m te met kay la. Moun yo sòti e kay la m t ap prepare, moun yo sòti. W ap kale m lajan m di w, w ap kale m lajan. M pa di m p ap ba ou l men m poko genyen l, m ap planifye avè w pou m ba w kòb lan. Antouka mwen menm, jodi a, jodi a w ap kale m lajan m di w. Pou lavi mesye, oh oh. M planifye avè w deja, m di w m ap ba ou l. Ebyen lage m ap ba ou l, m ap planifye avè w. Non, w ap kale m lajan m di w, w ap kale m lajan. Nou pran pòz. Maestro, avan m ale menn, m ta prale, lè se lè ap avanse la, avan m ale m pa ka pa di w sa menn. Sa k gen konsa menm? Monchè, pandan m ap di w sa menn, ou konn sa k ban m plis fòs menn, kòmsi pou m ansanm avèk Leïsa, mwen sa ap esplike w pa de bagay menn, sa vrèman fè m mal menn. Ou wè sa m di w la? E pou se sa, si m pa di w sa, e kòmsi w p ap gen kontwòl jan m vin ansanm avèk Leïsa menn. Manzè vin renmen m, e mwen m renmen l paske li deklare m menn, li pale m tout sa k pase nan vi l. Premyeman, manzè ap esplike m kote l t al achte nan makèt, pandan l al achte nan makèt la, e konsa, swadizan, m pa fin sonje jan l te di m nan, men kòb li vin arive pèdi menn. Kòb li vin arive pèdi, epi l gentan fin achte nan makèt la tout bagay, lè l rive sou kès li pral peye, lè l ap, lè l rale bous li, l ap chache kòb, chache lajan, l pa jwenn lajan. Ou konprann? Men l ap esplike m bon, sa se yon bòs. Ou konprann, pou jan moun nan parèt la, epi moun nan ede l, kòmsi l ap esplike m, li fin ban m non an wi, men m pa sonje l, men non an gon nè ladan l. Ou konprann? Nè. Li di m se moun sa ki parèt. Wilnè? Wilnè? Brèf. Nènè? Nè, èske ti, petèt, Nènè menn? Nè. M kon Nènè, m kon Nènè ki zanmi mwen. Bon, petèt se misye menn. Li di m se misye ki rale kòb, ki peye pou li, li menm arive ba l nimewo telefòn li. Epi l vin kòmanse ap pale ansanm a misye, paske manzè te vin nan nesesite, l pa ka peye kay, e nèg la se yon bòs li ye. L ap esplike m tout bagay, tout vi prive l. So, li vin antre an kontak avèk misye, nèg la vin envite l sòti. So li vin arive antre lakay, envite l lakay, envite l sòti, li arive menm fè bagay li pa t dwe fè menm. Ou konprann? E oparavan tou, li vin sonje ke nèg sa a, li te konn ap souzestime nèg sa a lè l te konn ap travay. Kòmsi l t ap koze avè l. Nèg la te konn ap koze ansanm avè l, li pa t menm wè de li. Epi se nèg sa a ki vin gen mwayen, ki vin kwaze manzè nan difikilte nan yon makèt, li peye pou li, li fè tout bagay. Epi nèg sa a vin. So, madanm mwen vin gen nesesite. Li rele misye. Epi lè l rele l, kòmsi yo vin antre an kontak, y ap dyaloge, nèg ap envite l sòti jiskaske l envite l lakay li. So, l arive fè sa l pa t dwe fè ansanm avèk misye. Ou konprann? Men sa k pi rèd la menn, kote nèg la pral ba l reglè, but, so kote l te kwaze ansanm avè l, li t ap souzestime l, li vin fè l sonje tout bagay sa yo. Kèt! Mesye, sa se yon leson, wi. Sa se yon leson. Sa vle di, so, e sa m toujou di w sa. Bon, ou pa konnen kisa li di Nènè sa devni menm? Bon, si m pa manti, m pa fin kwè nèg sa. M pa konn si misye ap viv toujou. Paske m pa, li pa pale m. Se kòmsi yon moun ki pèd de vi, li pèd de vi moun sa, swa moun sa mouri oubyen kèlkon menn. Paske m ap sonje m gon Nènè ki zanmi mwen. Nan moman an tou m te pran yon frap nan vi mwen ke m kapab di w, misye te arive, m te kwaze avè misye nan menm moman an tou, misye gen te vin dèyè kòb nan men maestro sa tou, ou konprann? Maestro a genlè te bay kòb la men li te fè l desepsyon tou. Misye te di mwen, l ap gen kòb kanmenm fòk li rive nan vil, fòk li, men l ap pran pye mòn. M te di misye, ou ka gen lajan ou pa ka gentan jwi l. Ou pa janm konnen, misye ka pèdi vi l. Paske jan Chéri ap esplike m nan menn son moun ki gen mwayen menn. Tèt chaje menn, tèt chaje menn. So antoulèka menn, so vi a e konsa l ye menn. M prale menn. So pa gen lechwa, yo m kontan anpil menn. Sof ke menn. Ou fè madanm nan ap sevre m menn. Non, pa gen lechwa menn. Jan l esplike m nan epi nan sitiyasyon m te ye a, ou wè sa pa t fè m byen etanke zanmi w. Pa gen pwoblèm menn. Ou konprann? E jodi a fò m ta di w sa. E jan madanm ou t ap fè a l pa t fè m byen. So m deklare w sa. Se sa k fè mwen ma Leïsa nou vin arive ansanm. One love peace. Alèz. Jodi a w pap deplase la sou kabann nan. M pale avè w deja, m pale avè w deja. Ou pran ti pasyans pou mwen non H. W ap ban mwen. Bonswa, bonswa, kòman nou ye? Bonswa. Tanpri mesye. Sa youn nan kliyan yo? Oh, sa w di konsa? Si se youn nan kliyan yo, di m. Ebyen pou jan w kenbe m nan wi, pa parèt. Bon, se yon lajan m pa konnen. W ap kale m lajan. Zanmi, zanmi, tande, eseye tande. Kòm m ap pale, m ap tande w. Mwen lajan m pou li kale m. Tande zanmi, tande zanmi. M ka konprann ke dam nan ka dwe w lajan oubyen tou ka prete w kòb nan men w kèlkonk, sa vle di ou pa gen pou l ba ou. Men sa m ap di w, fòk ou gen sa ki rele sajès e politès. Pa bliye ke fi nan lavi nou. Fi an ka dwe w kòb se vre, li pa an dwa pa gen pou l ba ou, men se pa konsa ke te kapab reyaji avèk li. Mwen devan lajan m pa konnen, e lajan m, e lajan sa m redi pou li anpil. M dakò, m dakò. Si se remèt w ap remèt lajan, di m w ap remèt mwen lajan pou li. M pa konnen, kòm se yonn nan kliyan yo, m pa konnen. Non, sa w ap di a pa rive jiske la, madanm. Pa bezwen konn anyen de li. Konbyen kòb ou dwe mesye a menm? 500 reais wi. Bon, pou sa ou oblije ap maltrete yon moun konsa? M te redi pou li, nan sekirite m te ye pou li. Ok, ou menm. Ou pa santi w ke m twò di pou kòb lan, Ashley? Libere dam nan, m ap ba w lajan an, zanmi m. Kale m lajan m anvan mesye, ok? Ban m lajan m anvan. Ale libere dam ou an, fè yo konnen l. Aww lavi sa dwòl vrèman. Men ou pa t oblije fè fi a sa baz. Ou pa yo baw kòb la kounya. M delivre m ba w kounya. Sa pa yon moun ki pat konn wè lajan. M delivre m ba w kounya. Ok, m panse sa ka fini, sa ka fini. Wa tounen ankò. Dakò. Kou a toujou la. Make jou. Pa fatige w madam, pa fatige w. M pa konn kòman w te ka delivre m la non, pou jan l te kenbe m nan. Bon, m kapab di se Bondye ki te voye m sou chimen w pou m te ka ede w. Pa fatige w. Ah, madam, non, pa fè sa, pa fè sa, pa fè sa, pa fè sa. Mèsi bokou. Ok, ok, dakò madam, dakò, dakò, ok, dakò. Se kòman w rele menm? Non pa mwen? Si m ta di w non w pa p kwè. Non pa mwen se Gervens. Oh! Poukisa Gervens? Poukisa w etone madam Weldine? Ah! Mesye Gervens? Wi, se mesye Gervens, madam Weldine. Ou pa bezwen panse, dakò? Ou pa bezwen panse pou sa k fèt la, ok? Ok. Mèsi bokou. Pa gen pwoblèm, dakò? Pa gen pwoblèm. Pòte w byen, ok? Mèsi. M espere w kapab kontinye sou chimen w, dakò? Dakò, mèsi. Ok. An pasan tou, gen yon moun m bezwen, m pa konn kay li non. Men se frè Alexis Wilfrid. Ou pa konn kay li non? Non. Ok. Dakò, mèsi. Dakò. Ok, pòte w byen. Ok, tchaw. Nan lavi sa, moun pa dwe estime moun non. Pou jan m t ap maltrete mesye Vèzin pou kòb kay sa, gad jounen jodi a li k delivre m. Sa byen fè m mal. M p ap janm wè laji de sa ankò non. Waw. Sa p ap janm rive. Kyèt mesye, fò m ta rele Malko wi pandan m ap sot lakay la la menm. Fò m ta rele misye wi m konnen paske bagay Ban m ba misye yon bri m wè. M wè kòman sa ye. Mako, Mako, Mako. Ye Mako sa gen la? A ou konnen Jean Marc monchè. E gen la menm kòman bagay yo ye? Poze. Ye tout bagay anfòm, tout bagay anfòm mwen. E pou ou kòman sa ye menn? Monchè an pasan m pa vin twò prese non menn. Jis m rele w pou n te ka planifye afè bagay biznis lan wi menn. M pa konn kòman sa ye pou ou nan moman. Wè, paske w te gentan pale avè m deja. Non, m konnen l t ap vrèman itil ou nan moman menn. Paske w te gentan, sa fè lontan vrèman. Wè. 3000 reyal? Ah, monchè, m p ap ba w manti, m p ap ka ba w 3000 lan non menn. M pa gen tout kòb sa non. So, menm 2000 p ap, non. Monchè, m ap ka kanpe avè w nan 1500. Yeah. Pa gen pwoblèm non. Enben ok, ki kote w ye la menm? An enben ok, m konn ki bò w ye, m ap tcheke w, m ap rive sou ou kounya. Anfòm. Kouzin ou. Vye taksi a ki fè m ap rele m nan, li poko rive. Se. Sa gen la maestro? Oh, sa gen la papa? Kòman nèg ye? E pa nou menm, nou wè la e konsa wi frè m. Monchè. Nan lari, wè la m ba w randevou pou n kwaze, bon. Sa k pase m wè w pa lakay ou menn? M pa lakay mwen non papa menn. Si m ta bon m esplike w, bagay yo anpil menn. Sa vle di jan w ap di m nan la p ap menm gen tan pou esplike m non tèlman bagay yo anpil. P ap gen tan, p ap gen tan, p ap gen tan, bon konnen menn, sa k te vin pase w konn bagay yo, nèg te vin tonbe, bon madanm vin lage m. Nan lari. Kòmsi madanm nan pa oblije, pa vle ansanm avè w la. Li pa vle, tout lide l menn, mwen tou la, m gen nenpòt 3 jou nan lari la. Tout nèg mwen m tcheke, m te ka bagay menn. Kounya la jodi a la, se dènyè chans mwen kòm m te sot pale avè w, sot ban m kòl. Nou pale, bon, mwen si m te jwenn ti kòb la la, m te ka retounen al mete yon dyalòg sou madanm nan, bon, m pa konnen si l ap asepte mwen, bon, kòm fi, depi l wè lajan, avan tou, m kontan sa menn, se pou bagay kòb la m vin la egzakteman, paske m gentan pale ansanm avè w. Wi, n te pale, bon, espwa mesye w te la. M panse w ap aprann anpil. Ou konprann? W ap aprann de vi a kounye a, w ap konn kòman pou jere aktivite w, kòman pou fonksyone nan sosyete a. Se yon fè nòmal li ye. Sa k pi bon la, li pa yon egzanp. Ou konprann? Yon bagay ki yon egzanp, se de bagay moun ap esplike w, men ou viv reyalite a, ou wè kòman w ap pase kounye a. A, bagay yo anpil. Imajine w li fè frèt, ou konprann, yon bèl fredi konsa, ou nan lari, w ap dòmi, sa vrèman konplike. Avan, avan m pran fredi, lapli demare. Kouran blakawout, ah, chaje. Fredi. Fredi nan mouda m. Tèt chaje menn, antoulèka menn, men kòb la m te pot pou ou menn. Monchè, se yon delivrans wi papa. Bon kounya la m pral rive sou madanm nan la m wè, bon li te ka konprann wi, men ou konn fanm depi l wè ti lajan. M ap annik vide l sou li, bloup, m ap menm ti w ap ban mwen la, m pa retire yon goud ladan l. Se, ou konn sa m pran la nan lari a la, m pran pa m. Lapli, gwo van menn, ah. Monchè, m pap ka di w mèsi non papa. Mèsi anpil. Ou wè jan ou ban m la, m pa retire yon goud nan, w annik pote l bay madanm nan, ou konnen. Men kle a, m ap tou ba ou kle a menn. Pa gen pwoblèm non. Ou konprann, pa gen pwoblèm. Tout bagay pou kounya. Sa vle di ou ban m kle a, tout bagay ok. Tout bagay ok nèt, e jan w wè n te pale yo, pa gen pwoblèm. Ok menn. So, m swete w kouraj menn, pran pasyans. Non, bon, lavi a gen sa menn. M pa annik pot sa madanm nan la. Si l te ka aksepte m, bon, l gen ti mwa kay pou l peye. Bon, m kwè l ap aksepte m kanmenm. L ap aksepte w paske si l dwe bil, ou konprann? E m swete w ap aprann lavi a kounya, ou konprann? Non, pa gen pwoblèm non. E pa gen pwoblèm non. Ap ok. Se ou Lisa. N ap byen pase tout bagay mwen, kounya menm vann biznis mwen, m vann tout bagay m nan lari. Abi, oblije sa pou n fè. A oblije ret fè lè a la kòm li gentan ta demen maten. Bonè pou m pote ti kòl a madanm nan pou n al antann nou, m wè si l te ka konprann. E m pran lari a, m pral chache kote sa fè kwen la. Shit! Pa gen cho non, m ap brase la, m vle pou m ba mwen. Sa misye ap fè la lè sa menn? Yo Zo yo! Hey! Yo, sa k pase? Lè sa, sa fè la? Zanmi, oh, gade bèl malèt misye pral vwayaje. Oh! Sa w ap fè la lè sa? Ah non, son. Ou konnen m fèk vini nan zòn nan, yon adrès. Gade, gade, pa gen depale, bay tout sak sou ou. Pa gen anyen, pa gen anyen sou mwen non. Bay, degaje w, degaje w. Bay tout sak sou ou. Pa gen, sèl malèt la m gen, si w ap pran l ou mèt pran l, pa gen anyen. Bay tout sak sou ou. Oh, m pa gen anyen non. Sèl m ap ba w telefòn nan. Byen rapid, byen rapid. Pa gen ankò, pa gen lajan, ban. Pa gen kas, pa gen kòb, pa gen kòb. Si w ap pran malèt la, ou mèt pran l. Ban m tout sak sou ou. M pa gen anyen ankò. Fouye tèt ou, fouye tèt ou. M pa gen anyen, ou mèt gade pou wè. Fouye tèt ou, fouye tèt ou. Mezanmi. Men. Fouye tèt ou. M pa gen anyen. Fouye. Gade kaka mesye. M fouye yo ba ou deja wi. Men. Yon lè sa w nan lari a malèt ou pral vwayaje. Si m pa vwayaje non se yon. Degaje w fouye tèt ou gade kaka. M pa konn adrès la, m pèdi m ap fè li a m tann li jou. Kounya demen pou m ka ale. Yo, yo, m pa nan pale anpil non men. Men m pa gen anyen jan m di la. Yo, yo, ban. Ah mesye m mande misye men. Yo fouye tèt ou non men. Yo, m ap fouye tèt ou la men. Ki kaka sa w bèl malèt non men. Men se sa m gen. Bon gen kòb ba w fonksyone men. Yo, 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 yo. Lage tande men. Degaje w men. Gade kaka mesye. Blòdè nan lari depi avan yè moun pa fonksyone bagay. Kaka. M te gen mesye men ti kòb la. M te di m ap tounen nan kay. Kòman m pral tounen nan kay la ankò? Ah, Letènèl. Mesye, ki kote m ap wè frè Wilfrid la menm? M pa janm ka wè frè a non. M mande sitwayen sa pou frè Wilfrid. Ye zanmi, bonswa. Bonswa zanmi m, kòman w ye wi? Sa k ap fèt la? Bon, fèt la wi. Silvouplè, yon enfòmasyon m ap mande w la wi zanmi m. Wi, bon m ka ede w wi. Yon frè ki rele frè Wilfrid Alexis, m ap chèche kay li, m pa konn kote l rete. Ou pa konn non sa a non? Non. Pou byen di w m pa konnen non sa a non, m pa konn frè Wilfrid Alexis a. Monchè, sa w konnen ki la tou? Sa gen menm? M wè w tris konsa, sa gen menm? Monchè, si m ta ban m esplike w, m ta pran tan menn. Pou byen di w menn, m te gen kèk ti enkonvenyan. Vin nan lari, bon. Sèl ti bagay m te vin genyen, bon, m te vin fè li, bon, detan m la, bon, m t ap tann li jou m al rantre lakay mwen, epi yo pran tout ti sa m genyen. Bon sèvis m t ap mande w, si w te ka fè m kado diri yaz la, paske depi avè m pa manje. Sa k pase menm ou di depi lòt jou nan lari, sa k genyen menm? Sa k gen pou sa? Monchè, lakay mwen, lakay mwen m gen ti enkonvenyan, madanm mwen mete m deyò, boukèt bagay vakabon, m vin vann byen m, sa m gen. Yon dènye bagay m te vin rete m vin vann li, pot kòb la ban mwen la, kote w wè m chita la, m tou ret la. Bon, yo pran kòb la nan men m la, la. Nèg la vini, li rale zam ni, li montre m zam ni. Jan w ap pale la, dirè l pa ka fè anyen pou ou la, zanmi. Bon, sa m fè, bon. M pa ka mande w plis, m pa mete w travay pou mwen, non. Ok, m konprann, m konprann. Èske w ka rann mwen sèvis, silvouplè? Èske w ka mennen m lakay ou, lakay ou, kay madanm ou? Lakay mwen ap difisil, paske jan fanm sa dedouble, bon, ti kòb m ta pran, wè, se t ap tout yon plezi. Wè, si vòlè pa t pran kòb la. Silvouplè, rann mwen sèvis, mennen m lakay ou. Tande byen, si vòlè pa t pran kòb la, m ta mennen k dou an ale. Zanmi, mwen di w silvouplè, mennen m lakay ou. Bon, m pa gen pwoblèm. Ok, mennen m lakay ou. Pa gen pwoblèm. Men m pa kwè m pa rantre la. Zanmi, mennen m lakay ou, zanmi. Se pou di m, zanmi, m pa gen pwoblèm. Fòk m vin la, m ap vini non. Se konsa, mwen menm. Ou menm ankò? Poukisa cheri? Mwen menm. Kòman poukisa? Se madanm ou sa? Madanm ou? Wi, madanm mwen. Ey, non m pa madanm li. Pa madanm ou. Sa ye mwen ye, poukisa? M pa madanm ou. Li pa manman pitit ou? Wi, li se papa pitit mwen, men mwen menm, nèg sa pa konn resi a. Cheri, ou pa pran pitye pou mwen. Ou pa pran pitye pou mwen. Depi lè m kite la. Zanmi, pitye pou kisa? Zanmi, zanmi, dakò. Madam, eskize nou. Silvouplè, ou kapab ban nou ti respè. Mesye pa rantre nan kay mwen. Madam, silvouplè, ban nou yon ti chans. Kòm se pou ou menm m wè w pale avè m, mesye a, mwen menm mesye sa pa t ap antre nan kay mwen la ditou. Ok, mèsi. Ou ka antre wi. Dakò. Wi, jan m di w lan, se konsa. Sa vle di ke m kwaze eleman nan lari an, epi l ap eksplike mwen yon tas choz. M te di fòk li mennen m lakay li, malgre se pa t la ke m te gen direksyon pou m te vini. Epi, mwen vini la. M byen kontan lefèt ke ou tande nou, ou kite n antre lakay ou. Malè te sipoze rive miche wi. Poukisa w oblije mande yon bagay konsa? Paske nou la, nou gen yon timoun. Misye gen yon biznis. L ap souzestime moun ki vin dè travay nan men l. Li pa vle bay moun travay. Ebyen, li pran kòb la, li gaspiye l nan yon jwèt. M pa menm sonje non jwèt la menm. Li gaspiye tout lajan l nèt. Kite sa talè, e kot pitit mwen menm? Oh, ou sonje w te gen yon pitit? Oh, mwen, mwen. E pou chita sou kanape m? Ah, ok, kite, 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 ok, ok. Li pran tout lajan an, li gaspiye l. Men, si se pa t ou menm, li pa ta ka rantre la. M konprann, m konprann. Bon, m di w. Jan m te di w lan, se kote moun ta prale vre, epi misye di m li te gen malèt li, tou sa yo, vòlè pran yo, telefòn li, tout afè l, vòlè pran yo, epi yo kite l vivan. Konprann? Bon. Ou pa t panse avè m, cheri? Epi yo kite w vivan, pou m te panse avè w. Ou pa konnen se mal ou fè? Depi lè m sot la, menm ti mayo ak sou mwen, ou pa wè? Menm ti mayo a, wi. Ou pa konnen depi w ap fè mal, se mal pou rekòte? Lanfè a e sou tè a l ye wi. Bon, misye menm di m, menm kay ke li dwe, li te gen pou l vin peye kay la pou ou, tout sa yo, paske li te gentan bay mèt kay la randevou, l ap vin peye kay la pou ou. Wi. E vòlè pran tout kòb la sou li. Vòlè pran kòb la? Epi yo kite l vivan? Yo pran kòb la. Bon, m pa t ap vini ankò non. Epi yo kite w vivan? M t ap ret nan lari a, bon, se pa zanmi an. Gras avè l ki fè m retounen. M pa t ap tounen ankò. Se pa t vini, se lè m pale avèk li pou l vini. W ap pase pa la tanjant. Se pa pa, ah, bon, cheri, bon, bon. Ok. Nou timoun, nou fò n fè edikasyon timoun. Se vre kounye a tan, men pandan w te gen lajan ou pa t wè edikasyon an non. Sa vle di mwen menm menm m pral chita pase mizè avè w la, ou ta pran. Non sa pap ka fèt. Mari m ta pou cheri. Atò pa panse avè m yon jou ditou madanm. Jamè. Oh. Nou pa nan diskisyon, bon zanmi an vin la, nou ka eseye konprann nou ranje bagay yo epi pou nou fè fwaye nou. Vin non. Oh, apa w met men nan je w. Men mèt kay la. Men mèt kay la. Men mèt kay la. Men mèt kay la. Mwen men fò w ka fè l pase non, fè l pase. Men mèt kay la, vin peye mèt kay la. Madam, ou ka fè yon ti chita? Non, m pap chita. Madam, silvouplè fè yon ti chita. Kòm se ou menm ki di m chita, ok. M ap fè yon ti chita. Hey, kounye a demele w. Demele w bay, bay, bay kòb kay la. M pa bezwen mèsi. Depi se yon moun gen konbyen tan, nenpòt 10 an, en zanmi m bagay pa pou ou. Si m gen 10 an, nenpòt 10 an m ap fonksyone avè w, lwe kay nan men w. Pou 2, si m vin di w 2 mwa kay la, ou ka eseye konprann nou. 2 mwa kay la se. Li te vin la deja, li wè m te nan yon ti konta madanm nan. Devan lekòl la madanm nan te mete m deyò. Ok, ok, pa gen pwoblèm. Ou konprann? Bon, m byen kontan. Se pa ou menm la ki kòmanse ap mete kèk aranjman. Ban m pale w, zanmi m nan, ou pa rekonèt mwen. Bon, se premye fwa ou vin la, bon, m pa konnen ki kote ou kwaze avèk mesye a, ou vin avèk mesye a la. Mwen, m pa rekonèt mesye a. Pou w pa ka dwe 2 mwa kay nan Brezil, chak mwa kay peye nan Brezil. Ok, ok, m konprann. E malgre bagay la pa pou mwen non. Se konbyen kòb nou dwe mèt kay la menm? 2 mwa kay pou 1000 reyal wi. 2 mwa kay pou 1000 reyal. Se yon moun konn ap vin pèt, li vin touche kay la, m konn ap. Pa gen pwoblèm. Apa w di ti 1000 reyal? Ti 1000 reyal. Kòman ti 1000 reyal la? Pou kounya se yon gwo menm. Kòman ti 1000 lan? Depi w abitye manyen kòb cheri, depi w abitye manyen kòb, e w ap toujou wè nenpòt ti bagay, menm si w vin tonbe, se yon ti bagay. Men pa zanmi ap rann nou sèvis la pou m pa t panse sa. Genlè Bondye ki te voye l sou chemen. Madam. Mèsi anpil mesye paske jodi a m pa ta prale kite l non. Pa gen pwoblèm madam. Mèsi anpil wi. Ok. Mwen pa ale nan kont avè w madam. Fòk yo te peye w. Non m pa ta prale kite l. Non pa enkyete w dakò. Mèsi tande kòmè. Enben ale wi. Enben ok. Mèsi. Dakò. Dakò. Wè e jan m di nou an se konsa. Monchè zanmi m pa wè sa m te ka di w ankò. Non pa enkyete w zanmi pa enkyete w. Anpil pa konn sa w fè m wè la non. M ka konprann. Pa chita. Bon bon ti chita pou nou pale. Ou vle m chita kote w la? Ou vle chita la? Ok m ap chita la zanmi. Kiyès ou ye? Ou wè lavi sa? Bon e nòmalman si m ta eksplike w kiyès m ye menm ou menm ou p ap kwè. Se vre? Bon, fòk m di nou, m p ap vrèman fè anpil reta non. Se vre? M byen kontan lefètke Bondye te mete m sou wout nou. Men kòm nou an difikilte pou nou te peye kay nou tousa. Kòm sitwayen an pa ret nan kay la, m espere jodi a, pa enkyete w, m espere jodi a w ap aksepte misye nan kay la. Ou wè nan lari. Men avan tou, kisa w fè pou w viv menm madanm? Bon, depi l ale 2 mwa li kite m nan, prèske se nan tanpri souple m ye avèk yon ti pitit nan men m, li kite m la avèk yon ti pitit. Ok. Li gaspiye tout lajan nan jwèt, m ta di l son badjal, m pa konnen kijan jwèt la pati ankò. Kòm ou konnen misye se gason li ye, m ap di nou sa. Wi. M gen yon biznis. M vle fè nou kado kle a. Men pale de sa, fè yon ti pale m de ou plis. M ta renmen konn non, kòman w rele. Dakò, dakò, m ap pale nou de mwen. M vle fè nou kado, m vle fè misye kado kle a. Men m vle ba w yon anvlòp ou menm pou w kapab degaje mwen pou fè yon ti komès pou brase. Vrèman? Enben genlè Bondye te voye w la. Men anvlòp sa a se pou yon frè m. Nan lavi sa piga w souzestime moun mesye. Se pou yon frè m te pote li. Bon, malgre m pa ka jwenn li non, men m espere m ap gentan jwenn li kanbyen menm. W ap pran anvlòp sa a, w ap degaje w. Sa e leson yo ye. Piga w souzestime moun nan lavi sa menm. E nòmalman se konsa lavi ye. Zanmi m. Wi zanmi m, m tande w wi bon m byen kontan konesans sa n ap fè a, ou konprann. M kapab, bon, men petèt ke nou andwa te manke wè m byen. Non pa mwen se Gervens. Gervens? Gervens. Men non! Gervens? Non an fè m defo. Bon, gen sa. Te gen yon moun yon fwa te vin lakay mwen la, e avèk yon lòt moun ki te mennen m la, ki te, ke mari m te fè l yon malonèt, non, non an, non an pase nan tèt mwen la. Kè. Jèvèn, Jèvèn, menm gon Jèvèn ki te vin nan biznis lan, ki te vin retounen la ankò, m te menm oblije kouri dèyè l voye dlo, men Maestro, padon Bondye pou tout bagay sa yo, se mwen menm. Kisa? Se mwen menm. Non, ou pa bezwen kriye zanmi. Madam, non. Non, madam. M pa vin la pou m vin ba nou remò. M pa vin la pou m vin ba nou remò. Non, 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 pa fè sa, pa fè. fè m anyen, madanm. Ou pa t fè m anyen. Non, madanm, ou pa t fè m anyen. Silteplè, rann mwen sèvis, leve. Ou pa t fè m anyen. Zanmi, anpil eskiz, anpil eskiz, zanmi pa m. Sa mari m te fò. M ka konprann, m ka konprann, m ka konprann. Sa ka rive ke lè moun genyen. Jounen jodi a, gade nan ki eta m ye, se ou k sove m. Lavi se toujou konsa l ye, ok? Zanmi m. Anpil eskiz. Ou wè menm nan je m pa gade w. M wè sa m te ka di w ankò. Sa se kle biznis ou a. Se mwen kache biznis lan ou pa konnen. Kisa? Sa e kle biznis ou a. Men m pa t gen nan ide m pou m te remèt ou biznis. M pa bezwen kle a. Non, pa fè sa. Non, men pa m zanmi. Non, zanmi. Men sesi, jan m wè sitiyasyon an ye a, m vle fè w kado kle biznis la ankò. M panse ke n a ka reviv jan ke nou t ap mennen vi nou te genyen an. Ah, ok? Sa mesye, pi gwo souzestime vre non. Monchè zanmi, m pa ka di w anyen ankò non. Mèsi anpil, mèsi anpil. Pa enkyete w. Tout sa w fè m bon ka fè m retounen lakay mwen. Non, lavi toujou se konsa l ye. Bon, kòm ou ban m kle a. Ou pral ouvri. M ba ou l a tout kè m. Fò w pase nan biznis nan, pou n toujou pale, bon. Pou n wè kòman n ap fè bagay yo. Mèsi anpil. Pa enkyete w zanmi m. Bondye ap toujou met nan men w frè m nan. Mèsi madam. Pou sa w fè. Dakò? Pòte w byen. Dakò. Pòte nou byen. Mèsi anpil. Dakò. M espere ke w ap eseye padone mari w pou reviv byen avèk li, eseye konprann li e konprann madanm ou tou zanmi m. M ap fè sa. Paske se ou menm ki vin mete inyon an nan nou. Pa pale avè m, pa pale avè m. Ok, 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 ok. Se ou menm ki vin mete nou an inyon an, mwen kontan sa anpil. Dakò. Paske nou gen yon timoun pou nou leve e sa se yon pi gwo egzanp ki te ka trase. M konprann ou. Mèsi pou sajès ou. E m espere Bondye ap kontinye mete plis sajès andedan w pou konprann moun. Zanmi m, konprann madanm ou. Dakò? Pa gen pwoblèm. M pa ka menm te ka di ankò. Pa enkyete w zanmi m. Koupe m byen pa devan, anpil eskiz. Dakò. Se t on plezi. Lavi a gen revè, toujou gen sa nan lavi a. Mèsi. Dakò. Ok. Mèsi anpil. Pa enkyete w zanmi m. Al kontinye non madanm. Mete m deyò. Non pa enkyete w pase m gen yon lòt moun ke m pral tcheke pou m pase wè li. Dakò? Mèsi. Bòn joune. Ou wè? Ou wè kòman w t ap souzestime mesye a? Ou wè kòman Bondye pase vre ansanm avè l? Ah, ou gen rezon cheri. Ou wè nan lavi sa mesye, pa souzestime moun mesye. Imilyasyon l vin kote m nan m kouri dèyè l. Voye dlo sou li. Li vin la, m kouri dèyè l ankò. Non, pa fè sa. Ou fè l. E l te bezwen moun, nou te menm se machin yo te ka ba nou. Men l peye kay pou mwen. Men l ban m yon anvlòp pou m al fè komès pou m degaje m avèk ti pitit la. Ou te nan lari, li mennen w vin la. Ah, nou wè lavi sa? Lavi sa? Pa souzestime moun. Ok. Pran sa pou egzanp. Anben ok cheri. Dakò. Nou pral reviv. Wi. Fòk li antre avan. Sinon bèl bagay ki pap fèt. Lè madanm li pap antre, lè timoun yo pap antre, nou kontan. Pa kache foto yo, pa kite yo sèl non. Voye yo pou frè a paske nan moman sa pa gen telefòn. Ou responsab pou pataje foto sa ansanm avèl. E si w fè video YouTube, ou mèt mete l sou YouTube paske. Kèt mesye Men lap fin pale la wi men Lè anpil la Dat misye dim lap vin yon moun la men poum rekonèt men fè konesans men Fòm ta fè yon ti tan misye yo Map ba misye yon ti tan toujou pase M ti jan prese men. Mèsi frè m Rudy Premyè bon travay la Frè Evens depi jodi a nan moman sa a m kòmanse ba ou tèt chaje a e m ap di w sa si tout fwa yon nèg ta vin di w tè madanm ou kanpe ta pale a yon moun Pa fatige w. Pa fatige w. Lè yo di w, che, chè Evens, m wè madanm ap pale a yon ti bagay, pa okipe l. Ou konn sa k fè li di sa? Frè Evens vin pi wo, li vin pi chèlbè, li bezwen fè jalouzi pou l ka pran l nan men w. Frè Morissette, yon nèg ka vin di w li te wè madanm. ta sispekte madanm nan. Se pou sa. Cheri, m tèlman santi m alèz, m pa konn pase kisa non. Pa pase m. So jodi a se yon gran jou pou mwen, m pral fè prezantasyon e w ap tou vin lakay mwen e m gen frè m k ap tann ou. So m alèz menn. M pa kwè e pase m cho. Serye? Wi. Ok. Ti frè! M konnen Sa k gen la freo? Ah, ou dat ou mete m ap tann ou la. M konnen w ap depasyante. M konnen w ap depasyante. Sa k gen la menm? Frè pa m, on love. Ou sòti bonè. Yo admèt kounya ou rantre la menm. Monchè, ou konnen, m te gentan gen randevou avè w jodi a. Se yon gran jou pou mwen, pou m prezante w mennaj mwen e k ap vin madanm mwen. Ou konprann? Sa fè m plezi. Alo sista! Sa k ap fèt menn? Anfòm wi. Donk, ou pi gran? Non, ou konnen pi gran ret pi gran. Pi gran ret pi gran? Non, yon lòt fwa ankò, ou pwouve m sa la menn, bèl moun, devan Letènèl. Bon, sa fè m plezi menn, paske se yon moun konsa m t ap chache, imajine w byen menn. Bon, tann mwen, ou mèt fè yon koze. M gen pou m pale avè w bro. Yeah. Kounya la m pral pale a sista m menn. Bernie. Pale avè m, kounya la, ou sou poz. Pa gen pwoblèm, mon frè. Sista, Bernie. Leïsa. Leïsa, m kontan wè w. Mwen menm tou. E byenvini nan fanmi an. E, wè la, l ap vin tou abite avè nou a. Wè, tou abite, ou konprann. Gwo kay sa la, men nou de gason an la. Nou de gason sèlman, nou bezwen. Lè m pa la, ou konn kalte manje w ban mwen, men pa m yo tou, pa m yo konn pi bon. Ou konnen, ou konnen. Kalte manje w ap ban mwen. Non, men kounya madanm mwen pral bay bon sèvis, n ap manje, n ap bwè ji, men nou alèz menn. Manje w ap ban mwen yo a bon. E pa m yo tou, menm si pa m yo konn pi bon, men se yon fanm ki vin la men. Byenvni nan kay la, ou lakay ou. Mete w alèz. Frè, alò fò m di w sa, pa bliye ou sonje, ou sonje ansyen an, men sa m te renmen fè. Ou konnen m te renmen fè sa depi w te toujou ap fawouche m lakay, vire, ou konprann? Sa w panse? Byen vi, byen vi, byen vi. Bon bagay, bon bagay. Ou konprann? Alò kòm m konnen w ap sòti, e m ap mennen madanm nan la, tout bagay ap oke. E ou menm m t ap tann tou menm, m gentan prepare m byen bonè la, se ou m t ap tann. Malgre w rele m ou te di m tann ou an men. Men, se oblije paske w te di m ou gon sipriz pou mwen. Men, sa se yon sipriz men. Se yon sipriz li ye Maestro Berny ou konnen. Pa gen pwoblèm non. Ti frè Jean Marc Production bon bagay. One love plis. Jean Marc ap toujou renmen w. Monchè, n ap wè pita. Fanmi an la, nou tout konplè. Se sa. Ou konprann? Bon, li pou nou tout. Nou tout nèt. Nou fè sèl avè l. Nou konprann respè man. Nou swete w fè pridan. Avan an palan men, m gon konsèy pou ou men, ou konprann? Lavi mennaj deyò a te yonn. Vin viv a 2 a son lòt bagay. Son lòt bagay. Sa vle di gen anpil eksperyans. Kòm m ap la, men se pa tout tan m ap ka entèfere nan ba pou n pale de sa yo. Men kote m gen tan la menm, m oblije fè l men vi a 2 a son lòt bagay menm paske nou gen yon fason pou n pral jere bagay yo e pou n mete met granmoun sou nou pou n fè bagay yo an granmoun. Wi bon kanmenm te enpòtan sa vrèman fè m plezi paske e dèfwa m konn ap panse e fi deyò, fi a goch, fi a dwat sa pa enpòtan. Ou konprann? La m deside fè vi m. E moun sa m rankontre a menm se pa rapò avèk jan l esplike m m wè se yon moun ke m ka viv avè l. Ou konprann? Menm lè n ap pale ou konn wè nou toujou fè deba sou sa yo menn. Sa fè nou pa pral pran nenpòt moun menn. Pandan nou an frè a la menn, nou p ap ka fè vi nou ansanm, n ap viv ansanm. Men lè n jwenn yon moun tou menn, prensip yo fò yo respekte pou n ba yo. Tande sista, m panse respè yonn pou lòt menn, amou an ap grandi. Nou dakò? Ebyen. Bon bagay, one love wi la. M lage menn. Pa gen pwoblèm non m ap rive. Pral jere deyò a la. Jere l, jere l. An ale cheri. A hora que falar, você vai pegar a mão dela, né, com esse dedo, e vai colocando e vai formando as frases, tá bom? Você vai dizer assim, dia batido, eu te recebo. Vai colocando. Eu te recebo. Como minha. Como? Minha. Mwen resevwa w kòm minha. Como minha. Como minha. Mwen resevwa w kòm madanm mwen. Legítima esposa. Vrè madanm mwen, epouz mwen. Prometo. Mwen pwomèt ou. Te amar. M ap renmen w. Respeitar. Respekte w. E ser fiel. M ap fè fidelite ansanm avèk ou. Todos os dias da minha vida. Pou tout vi mwen. Amém. Agora coloca ali. Isso, bate foto. Força. Não desiste não. Vai indo, isso, maravilha. Agora, aí você vai dizer pra ele, tá? Ivens, eu te recebo Mwen resevwa ou como meu legítimo esposo. Kòm inik mari m. Prometo Mwen pwomèt ou. Mwen pwomèt ou. Ser fiel. M ap fè fidelite avè w. M ap fè fidelite avè w. Te amar. M ap renmen w. M ap renmen w. Na bonança. Nan kè kontan. Nan kè kontan. Na alegria. Nan kè kontan sitou. Nan kè kontan. Na tristeza. Nan tristès. E na dor. Nan doulè. Nan doulè. Amém. Amèn. Glórias a Deus. Agora o casal vai dobrar o joelho. Nós vamos orar por vocês. Mezanmi, mèt de distans la nou pa respekte sa menm non. Mèt de distans yo. Sa pa menm 1, sa pa menm 2 santimèt menm. Vamos orar então pelo casal, abençoando. Senhor nosso Deus, nosso Pai, nós te agradecemos pela vida desse casal. Pai, peço que abençoe esta união, ajude eles, ó Pai, na caminhada, dando vitória, guardando. Pai, o meu desejo é que esse casal seja feliz e que eles possam, Senhor, em tudo que eles prospectarem e projetarem na vida deles, alcançar êxito, Senhor. Porém, ó Pai, eu te peço que a tua presença esteja na vida deles, ó Pai, no lar deles, guardando, abençoando, em nome de Jesus. Amém. Pode se levantar. E eu vou agora fazer a declaração oficial. Eu, pastor Ezequiel Ferreira, membro da Convenção Estadual, vos declaro marido e mulher casados em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Pode beijar a noiva. Beijo. Deus os abençoe. Olha aqui para mim. Olha aqui para mim os dois. O meu desejo é que vocês sejam felizes, tá bom? Amem-se, sejam unidos, tá? Caminhem juntos, servindo o Senhor. Eu quero ver vocês por aí alegres, tá bom? Deus os abençoe em nome de Jesus. Muito obrigado à igreja, parabéns a todos vocês, ao casal.